bonjou, bonswa, tou depann de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou fè yon videyo pou nou ba w rezon ki koz gwo dram ki te pase nan Segen, nan sidès peyi Dayiti, ki te lakoz 16 moun mouri. Te gen yon lòt ki te frape pa menm dram sa, men ki te lopital. Nou pral fè w tande rezon ki koz 16 moun te mouri, pami yo 9 nan yon sèl fanmi. Gwo dram sa te pase nan semèn ki sot pase a la. Ok, pa bliye toujou sonje abòne, pataje videyo nou yo nan tout gwoup Facebook, WhatsApp. Toujou sonje fè zanmi w abòne, epi nou pral fè w koute rezon ki te lakoz gwo dram sa. Rezon k ta koz lanmò sa yo, 16 moun sa yo ki mouri Segen, se yon pwoblèm. Se yon lanmò tèt chaje. Ebyen, yo fin antere dam nan ki te mouri a, premye dam ki te mouri a, yo fin antere li, men, anvan yo te fè antèman an, e gèlè dam nan pa t mouri senp, ebyen, yo te fè yon sekrè, sa yo rele ranje mò. Lè yo ranje mò a, e moun ki soti an pwovens yo, yo konnen se lè yon moun mouri, yo ranje l swa pou l al tire revanj pou moun ki te tiye l yo. Ebyen, jistapre yo fin ranje mò a, yo antere li, ebyen, ta sanble rejiman ki te dam nan te annafè avè l la, genlè te gen difikilte pou te leve dam nan pou te pran zonbi a. E tout moun konnen, depi yo ranje yon mò, fòk yo fè remèd pou tout moun ki nan kay la, pou tout pwòch ki nan kay la. Ebyen, apre yo fin antere dam nan. Epi li menm, pandan l vin la, li tou mouri tou. Li menm, li mouri tou. Men nan dan, li tou mouri. Pandan l antre anndan, li tou, li tonbe sou fas, li mouri. Pitit mwen menm ki te gen madanm li mouri nan antere yè a, li mouri tou chita. Li mouri tou chita. Pitit mwen ki te avèk li la, li mouri. Pitit mwen ki gen madanm ni mouri a, li mouri tou chita avèk 4 pitit. Men tou le 4 anndan. M gen yon ti gason ki te ret, ki te avè m, k ap pran swen m, se li lè m bezwen li m voye. Li te vin, li sot anwa, li te vin dòmi avèk yo nan kay la, konnen mò fèt leve nan kay la. Epi, li mouri tou. Li mouri. Men se kòmsi. Mesye sa, se frè m li ye. Li gen 2 pitit. Youn se li elikoptè a vin pran. Epi lòt la mouri, men lòt la anndan.